Medam, mesye, nou kontan pou nou kapab prezante jounal k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island, jounal VHTC Info. Sou radyo VHTC 91.5 FM, Radyo Kreyòl 95.1 FM, HT Light Movie Production sou YouTube. Ale la pou kapab abòne e anplis pou kapab gade anpil lòt aktivite sou HT Light Movie Production e studio HT Light depi Airport Road, Providenciales. Jacques Fanon TV, ale sou Jacques Fanon TV, abòne pou kapab jwenn jounal sa a chak tan ke l soti, medam e mesye, k ap pote plizyè lòt enfòmasyon pou kòmsadwa. Abòne, pataje jounal la. E ankò jounal sa a patwone pa Sony Store depi South Dak Road, la ou jwenn tout aparèy elektwonik avèk tout brevaj ke ou bezwen. TNK Variety Store depi Cureton, avan w pran lekòl katolik la la, ebyen la w ap jwenn anpil aktivite nan TNK Variety Store, medam e mesye. Best Taste Restaurant, Marie-Loude Gros Dada Restaurant depi Five Keys Road, nan kafou Five Keys la, a letaj. An menm tan, w ap jwenn Fabulous Style Barber Shop nan menm plaza sa a, a letaj, nan kafou Five Keys la. Ou ka fè koup ou la nan Fabulous Style Barber Shop. Do It Center, Do It Best, Providenciales, Grand Talk. Universal Landscaping, k ap bay bon sèvis nan vil la. Global Advocate Solution, yon ofis ajans k ap bay bon sèvis depi downtown Providenciales. Best Price Tire Shop. Medam e mesye, Best Price Tire Shop ap genyen yon sale chak vandredi, chak samdi apati de 17 jiyè, de 17 jiyè, 18 jiyè, 24, 25 jiyè e 31 jiyè. Jou sa yo, met nan almanak ou, ap gen sale, buy one get one free, achte youn w ap jwenn youn gratis, 17, 18, 24, 25 avèk 31 jiyè 2020, Best Price Tire Shop, pi bon shop kawoutchou nan vil la. Medam, mesye, nou pral antre nan enfòmasyon rapid, san pèdi tan, men dabò n ap fè w konnen kèk pwen k ap fè aktyalite sou jounal la. Nan Turks and Caicos Island, 2 moun pran kowonaviris nan sant detansyon imigrasyon nan Providenciales. Depatman di Travay oubyen Labor Department mande pou tout moun ki p ap travay e ki gen pyès nan peyi a kapab anrejistre pou fè konnen ke yo p ap travay. Minis Lasante, Onorab Edwin Astrud, bay yon konferans de près e pran yon seri de desizyon trè difisil pou kapab konbat kowonaviris nan Turks and Caicos Island, medam e mesye. Pwen sa avèk divès lòt pral fè aktyalite, ret branche, n ap tounen avèk enfòmasyon yo an detay pandan ke kowonaviris ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Medam, mesye, w ap swiv jounal VHTC Info sou Jacques Fanon TV oubyen Radio VHTC 95 FM, Radio Kreyòl. Rapid, n ap rantre nan enfòmasyon yo an detay. Dabò, n ap gade pwen k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. 2 moun ankò pran kowonaviris, medam, mesye, men sèt fwasi, otorite sante Turks and Caicos Island yo konfime ke 2 moun sa yo, yo te arete yo nan kominote a e yo mete yo nan sant detansyon imigrasyon an. Aprè yo tèste yo, yo dekouvri ke yo gen kowonaviris, medam e mesye. Ki vle di kowonaviris la li menm l ap vale tèren nan Turks and Caicos Island, medam e mesye. Gen depatman di travay ki mande pou tout moun ki gen pyès tankou rezidans, natiralizasyon, bilongè, freelancer work permit, oubyen rezidans maryaj, ki pèdi travay yo, ki p ap travay, pou n kapab ale nan depatman pou n fè konnen ke nou p ap travay. Si nou fè konnen ke nou p ap travay, y ap fè si ke kat NHIP nou rete louvri, e ankò tou, y ap fè si ke nou jwenn lòt travay. Donk, moun ki gen work permit òdinè senpman, ou pa ladan l, se moun ki gen freelancer work permit oubyen moun ki gen natiralizasyon, bilongè, rezidans, moun sa yo, oubyen rezidans maryaj, moun sa yo kapab ale pou fè konnen ke yo p ap travay, medam e mesye. Sonje ke l ap trè bon pou ou paske otorite yo fè konnen lòt konpayi k ap fè reklam pou pozisyon sou jounal, yo kapab, ebyen, fè si ke se moun nan teritwa ki gen pyès legal bay pozisyon sa yo anvan yo bay lòt moun work permit pozisyon sa yo, medam e mesye. Medam e mesye, ou menm ki pa ta vle deplase pou ale nan depatman di travay, ou kapab rele nan nimewo sa ki se 338 45 55 oubyen 348 93 40, oubyen ou ka ale nan 348 23 72. Medam e mesye, genyen aktyèlman la 42 nouvo ka aktif nan Turks and Caicos Islands, san konte 11 lòt nouvo ka ke minis sante a, Edwin Astrud, fè konnen ta sipoze genyen ki konfime jodi 9 jiyè 2020 an. Donk nou poko konnen èske 11 nouvo ka sa yo konfime deja, men minis sante a anonse kapab gen 11 nouvo ka ankò jodi 9 jiyè 2020 an. Pandan deja gen 42 ka ki konfime san konte plizyè lòt moun ministè sante ta fè n konnen daprè bòn sous, gen anpil moun k ap sere yo pa ka jwenn yo pou yo ta va tèste yo e ki te antre kontak avèk moun ki te gen kowonaviris nan teritwa. Medam mesye, donk sitiyasyon an demangonmen ap deteryore de jou an jou avèk ka kowonaviris k ap ogmante nan Turks and Caicos Islands. Donk sa fè minis lan mande pou tout moun kapab pran dè mezi de prekosyon pou n pwoteje tèt nou kont kowonaviris paske batay la li la pou tout moun k ap viv nan teritwa. Medam e mesye. Minis sante a, Onorab Edwin Astrud, te bay yon konferans de près a nasyon an pou prezante yon seri de nouvèl pozisyon ke leta Turks and Caicos Islands pran pou konbat kowonaviris k ap ogmante nan teritwa a. N ap envite w koute Onorab Minis Edwin Astrud. We have had a huge surge in cases over the last 2 weeks. The Ministry of Health is actively working to bring cases under control. There's much concern about large gatherings. If we are to control this pandemic, it will take all of us heeding to the guidelines and taking responsibility. COVID-19 is most likely to be with us for the next 18 months to 2 years in some form or the other. We need to adapt to our new norms. It is up to us whether we beat COVID-19 or not. We need to imagine, invent new ways of doing old things. It is critical that we all take personal responsibility to slow the transmission of COVID-19. Minis sante a fè konnen teritwa a genyen yon gran kantite moun k ap pran viris la detanzantan nan teritwa a. Li fè konnen ministè sante ap travay trè di pou kontwole viris la, men yo gen anpil pwoblèm avèk moun k ap patisipe nan rankont avèk gwoup moun. Li fè konnen kovid 19 ap la avèk nou pou yon bon ti tan jiska 2 zan menm. Se pou nou fè tout efò pou n abitye avèk li e genyen batay la kont kovid 19. Se pou nou itilize nouvo teknik pou nou kontinye fè bagay ke nou abitye fè lontan yo, daprè Onorab Edwin Astrud. Minis lan fè konnen akoz de kantite moun k ap pran viris la nan Provo, kabinè gouvènman an deside fè kèk ti chanjman nan lwa ijans ke yo te mete deyò resaman pou Providenciales, medam e mesye. Nou pral envite w koute minis lan ki t ap esplike kijan chanjman yo pwal ye nan Providenciales, Turks and Caicos Island. Due to the rise in new cases, Cabinet met, Cabinet took this up as an agenda today, and the following extension to the public and environmental health control measures COVID-19 Providenciales Regulations 2020 will come into effect tomorrow, July 9th, 2020. Number 1, curfew. A curfew is imposed on the island of Providenciales from 8 p.m. to 5 a.m. every night starting July 9th, 2020, 5 a.m. until July 20th, 2020. Every person on the island of Providenciales shall, during the curfew period, under sub-regulation 1, remain confined to his place of residence, inclusive of a yard space, to avoid contact outside of their family, except 3A, for essential travel to and from the doctor or hospital, B, an attorney for travel to and from a police station, C, essential workers who are directed to report to work by the persons in charge of the service, B, businesses to close at 6 p.m. Minis lan fè konnen, premyèman, kouvrefe retounen de 8 è di swa pou 5 è di maten apati de jodi 9 avril 2020 an. Medam e mesye, tout moun dwe rete lakay yo pandan kouvrefe a, si se pa pou maladi oubyen ale nan lapolis oubyen yon bagay ijans. Fanmi pa dwe nan asosye avèk lòt fanmi. Tout fanmi dwe rete nan lakou yo, apa lakay yo, apa pa nan mele avèk lòt fanmi. E tout biznis dwe fèmen pòt yo apati de 6 è di swa, medam e mesye. Delay in reopen, number 2, delay in reopening of certain businesses. Notwithstanding Regulations 10(3) of the Emergency Powers COVID-19 number 5 regulations, the businesses specified as falling within the provisions which are scheduled to reopen on the 4th and the 6th of July 2020 pursuant to that provision shall remain closed until July 20th, 2020 at 5 a.m. 2, the businesses referred to in subsection, subregulation 1 includes A, hotels, B, dining restaurants, C, Casino, bars, and discotheques. D, gyms, spas, and fitness centers. Dezyèm faz, medam e mesye, minis lan fè konnen tout biznis ki ta pral relouvri 13 jiyè yo, yo vire pou yo kapab relouvri jiska 20 jiyè, tankou otèl, gym, rèstoran pou sèvi anndan, disko, bar, kazino, tout sa yo p ap kapab louvri jiska 20 jiyè 2020. Number 3, religious places of worship extension. Notwithstanding to Regulation 25 of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020 from June 30th, 2020 until July 20th, 2020, no more than a maximum number of 10 persons shall be allowed to be inside a religious place of worship at any given time. Twazyèmman, minis lan fè konnen tout andwa relijye yo, tankou legliz, okenn legliz pa gen dwa resevwa plis ke 10 moun anndan lokal yo jiska 20 jiyè a nenpòt moman. Sa vle di menm lè pa ta gen sèvis ou pa ka resevwa 10 moun anndan yon lokal legliz e menm lè ta gen sèvis ou pa kapab resevwa plis ke 10 moun jiska 20 jiyè. Number 4, funeral services and burial grounds. Notwithstanding to Regulation 21(3) of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020 from June 30th, 2020 until July 20th, 2020, a maximum number of 10 persons of the immediate family may be permitted to attend a funeral service, and at least one officiant and essential mortuary staff, which shall be approved by the chief medical officer. Ankò, medam e mesye, minis lan fè konnen okenn sal finèb oubyen simityè pa dwe aksepte plis ke 10 moun e se doktè an chèf peyi a ki dwe apwouve pou moun sa yo ka ebyen al patisipe nan yon antèman kèlkonk. E nan moun finèb yo oubyen moun k ap dirije seremoni antèman an dwe gen yon sèl dirijan avèk manm k ap travay nan finèb yo, travayè sa yo, men fò chèf doktè peyi a apwouve antèman sa a, medam e mesye, pou moun sa yo kapab gen otorizasyon pou yo patisipe ladan, malgre sa l pa dwe plis ke 10 moun. Number 5, social activities, sports, and training. Notwithstanding to Regulation 22(3) of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020 from June 30th, 2020 until July 20th, 2020, a maximum number of 10 persons may be permitted to attend weddings. No social gathering of any description with persons living outside of the same household, notwithstanding to Regulations 22(4) of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020. A, sports event and contact sports shall not resume until July 20th, 2020. B, outdoor camps limited to 10 persons. C, indoor camps must have permission from the chief medical officer. D, boating activities limited to four adults living inside the same household. Pou sa ki gen pou wè avèk aktivite sosyal, medam mesye, minis sante a fè konnen se sèl 10 moun ki ka patisipe nan seremoni maryaj. Donk yon maryaj k ap fèt la se 10 moun sèlman. Moun ki p ap viv nan menm kay pa dwe asosye avèk lòt moun ki p ap viv nan menm kay ansanm avè w. Donk kesyon de moun al vizite moun nan kay yo, mezanmi, bagay sa se pa le moman. Donk kesyon de timoun soti nan yon kay al nan lòt kay pou al jwe ak lòt timoun oubyen pou tout moun ap demere de kay an kay, minis lan fè konnen moman sa a se pa moman pou sa fèt. Donk tout moun dwe rete lakay yo ak fanmi yo nan yad yo pou yo amize yo men pa mele avèk lòt fanmi. Aktivite espòtif yo, minis lan fè konnen yo poko kapab relanse la ankò jiska nouvèl lòd, jiska 20 jiyè, aprè 20 jiyè. Donk tout aktivite espòtif, tout espò kote moun antre an kontak, foutbòl, baskètbòl, tout tip de espò sa yo, yo pa kapab relouvri ankò paske ta gen pou yo ta relouvri bò 13 yo la, yo vire yo pou jiska aprè 20 jiyè. Number 6, restrictions on domestic travel. Notwithstanding Regulations 24(4) of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020, A person desirous to return to his home in Providenciales may travel from any other island into Providenciales. However, from June 30th, 2020 until July 20th, 2020, except for essential travel, a person shall not be allowed to travel from Providenciales to any of the other islands. Notwithstanding Regulation 24-6 of the Emergency Powers COVID-19 Number 5 Regulations 2020, commencing the 20th of July 2020, a person who is desirous of returning from Providenciales to an island he ordinarily resides on may travel from Providenciales to his home, provided that the airline shall maintain a travel log and reduce the Pou kesyon de vwayaje de zile a lòt zile, minis lan fè konnen moun k ap viv Provo ki te bloke nan lòt zile yo, yo kapab retounen lakay yo nan Provo. Men moun k ap viv nan lòt zile yo ki bloke Provo pa ka retounen lakay yo jiska 20 jiyè. E malgre sa, aprè 20 jiyè, liy avyon ki pral pote yo oubyen transpò ki pral pote yo, yo dwe pa sèlman kenbe enfòmasyon yo pou otorite yo, men kreye yon mwayen pou moun pa kole ak moun twòp nan liy avyon sa yo, medam mesye. Donk sitiyasyon an tèt chaje, donk se prensip sa yo, desizyon sa yo ke minis lan fè konnen yo revize la a nan rankont kabinè ke l te ladan l la a pou wè kijan yo ka goumen kont kowonaviris k ap ogmante nan teritwa a. Signs and symptoms than their ordinary stated fever, dry cough, fatigue, shortness of breath, to name a few. If you know you have been in contact with someone who have been diagnosed with COVID-19, call the hotline. Even if you have no symptoms, call the hotline. Not everyone has symptoms. Together, we can reduce and contain the spread of COVID-19. But we all have to do our part. We have to be responsible, not only for our health, but the health of the nation. Thank you very much. Minis lan kontinye pou fè konnen depi yon moun gen sentòm sa yo ke nou pral pale la, tankou gòj sèk, ou pèdi gou bouch ou, fyèv, ou fè ti touse sèk, rele nimewo otorite yo pou kapab vini, pou yo kapab tcheke w e ba w sèvis sante. Minis la ale pi lwen fè konnen ke menm si yon moun pa gen sentòm, paske gen anpil moun ki pa gen sentòm ki genyen kowonaviris. Depi ke w te antre an kontak avèk yon moun ki kowonaviris, ki vle di ou te bay lamen avè l, ou te pre l kèlkonk, ou te nan menm chanm kay avè l, nan menm zòn avè l, ou te rive pre moun sa a, ankò ou dwe kontakte otorite yo pou yo kapab tcheke w kòmsadwa, medam e mesye. Kesyon ki poze, èske peyi a ap toujou relouvri 22 jiyè 2020 an kòmsadwa? Ebyen, n ap envite w tande kisa minis sante a li menm l ap di sou sa. At this time, we are looking at what is happening. And depending on what the data is presenting us, we will make a choice at that time. But this will be driven by data. We will let the data drive our decisions, what we are seeing, the health, what are we seeing from a public health point of view, we'll decide that decision. So we are right now strongly reviewing everything that is happening, the cases, the clusters, who is being affected, trying to get all the information to see how that will influence those states going forward. Minis sante a di desizyon sa pral depan de kijan bagay yo ap evolye nan jou k ap vini yo la. Sa vle di sa pral depan de kantite done yo genyen sou viris la nan teritwa a pou deside èske y ap kontinye relouvri peyi a, se sa ke minis sante a li menm li fè konnen. Lòt kesyon ki poze, èske moun ki rezidan peyi a k ap retounen yo dwe fè tès kowona si y ap retounen? Ke se kounye a oubyen ke se aprè 22 jiyè? Nou pral tande minis lan ki pral reponn, ann koute. No, returning residents are not required presently to have a COVID-19 test result before they enter the country. But you know, they go through the 14-day quarantine and tested before they leave quarantine. That is currently what is happening. We are in talks with the Ministry of Tourism to finalize everything once the borders open. We have made some recommendations, and we'll see where those recommendations go, you know, concerning returning residents, of course, visitors once July 22nd or whenever we decide to open the border. Minis lan reponn, medam e mesye, li di non. Pou kounye a, yon moun ki rezidan peyi a k ap tounen pa gen obligasyon pou l fè tès avan l tounen paske depi l tounen y ap mete l an karantèn 14 jou. Men aprè 22 jiyè oubyen nenpòt lòt lè, yon moun ta deside retounen nan peyi a lòske fwontyè a relouvri, e ki vle di minis lan montre nou klèman ke yo poko fin si ke fwontyè a ap relouvri 22 jiyè, paske li di aprè 22 jiyè oubyen nenpòt lòt lè, yon moun ap retounen ki rezidan nan peyi a, e avèk touris lan yo pral travay de konsè pou kapab, ebyen, di egzakteman kijan sa pral ye, kòm nou deja tande ke anpil moun ap bezwen fè tès. Men pou rezidan yo, minis lan fè konnen avèk minis touris, se la yo pral deside kijan sa pral ye pou rezidan k ap tounen yo aprè 22 jiyè, medam e mesye. Kesyon ki poze, jan bagay yo ye la a nan Etazini avèk yon pakèt ka de kowonaviris k ap ogmante de jou an jou, èske otorite TCI yo pa panse a entèdi kèk lòt vòl k ap soti nan yon seri de vil ki gen anpil kowona, tankou Miami, ki gen anpil ka kowona? Donk, ann koute minis sante a ki pral reponn nou konsa. I can say that consideration is being given to almost everything at this time to keep our residents safe. And we are doing the balance of balancing lives and livelihoods. And if warrant it needs, at the time when we are ready to open, that we have to restrict flights from certain countries, suddenly I know the recommendations will be made to cabinet and it will be deliberated on to see where we go from there. But we are reviewing and seeing what is happening in the United States, what Canada is doing, all our source markets, especially South Florida, New York. We're seeing New York, what is happening in New York. So we have the team watching what is going on so we can make an informed decision at that time, when that time comes. Minis lan reponn, li fè konnen ke y ap swiv sitiyasyon an de prè, y ap gade kijan sa ye nan New York, Kanada ak lòt vil moun abitye vin isit la trè souvan yo, pou yo wè kijan bagay yo ap ye, ap dewoule, e nan jou k ap vini yo la, pou yo kapab pran desizyon daprè jan bagay yo ye, daprè jan done yo ap tonbe. Donk, sa vle di, medam, mesye, se klè, nou kapab wè nou toujou sou standby. Menm lè otorite yo ap pran desizyon, nou wè desizyon yo ap chanje de tanzantan. Donk, pa janm gen yon dat ki fikse vre. Donk, yon moun pa ka vrèman pwograme, fè yon plan, paske nou kapab wè ke dat yo pa janm fikse vre, medam e mesye. E li klè, li klè, nou te gen dat pou n te louvri depi 6, bon, kounye a la, li te vin vire pou 13, men yon kout voup, li vire pou 20. Donk, sa pou di w ke 22 ap respekte. Nou pa konnen, men daprè jan nou wè bagay yo la vrèman vre, pa ka gen okenn dat ki fikse. Donk, tout moun se rete ap swiv. Ebyen, jere tèt nou, pran swen tèt nou, medam e mesye. Nou panse ke se la ke n ap pran fen avèk edisyon lokal, jounal VHTC Info. Ebyen, medam e mesye, ankò nou p ap pa fò sonje ke Best Price Tire Shop ap gen sèl la chak wikenn, vandredi, samdi. Best Price Tire Shop, nou konnen ki nan Gaby Plaza, Millennium Highway, Back Road, aprè w fin pase ofis Kalin nan la, si w ap sot lavil. Ebyen, se la w ap jwenn sèl la la, sèl la pral mòde, medam e mesye, lè m di w mòde, se mòde. 17, 18 jiyè, 24, 25 jiyè ak 31 jiyè, sa vle di 5 jou sèl, buy one, get one free, achte youn jwenn youn gratis, Best Price Tire Shop. Ebyen, se konsa l pral ye nan dat sa yo ke m ba w la egzakteman. N ap pran fen la, sonje pou abòne sou paj la, Jacques Fano TV, n ap kontinye pote enfòmasyon pou ou kòmsadwa, n ap travay pou ou. Ret djanm, ret solid, rete avèk Bondye. Babay tout moun.